Komisarya Vèrèt, sou zòd kòmandan Rock Jean Gary, mete anba kòd Johnny Ponyon. Anba kòd! Anba kòd! Anba kòd! Li rantre nan lopital Vèrèt ak stetoskòp li nan kou l, sa yo rele sonn nan, ak tout badj li kòm doktè. Men, lè y ap idantifye l, malerezman pou dòk la, se te yon badj ki te pèdi nan zòn Mirbalè. E medsen pwopriyetè la te deja fè deklarasyon de perte nan komisarya zòn nan. Ya, badj sa ou wè. Sa e vre medsen, m pale avèk misye, mèt badj sa. Ah, sa pa bat pa l? Non, sa pa pou li. Medsen sa, l ap travay Mirebalais nan lopital la. Yo kase kay li nan mwa septanm. Lotrejou la, yo vòlè yon jeans li genyen nwa, yon chemiz, badj la t anndan pòch chemiz lan. Yo kase kay li, yo vòlè bagay sa yo. E li te fè deklarasyon nan komisarya Mirebalais. Pi devan, achiv lapolis pral revele ke Dòk Johnny Ponyon te arete deja nan Mirbalè paske l te fè tèt li pase pou yon fo polisye. Kidonk, a chak enstan, li gen yon metye. Non, mwen se medsen. Hein? Medsen. Ou se medsen? Ou se medsen? Wi. Ou se medsen. Wi. E, èske gen badj ki di ou se medsen? Non, yon papye ke yo te ban mwen, paske se Sendomeng ke mwen te aprann li. Yo te ban mwen yon papye, se te yon potoriken. Èske ou gen badj ki di ke ou se medsen? Non, papye a yo te ban mwen an, mwen. E pa sa m di w, mwen mande w èske ou gen badj ki di ou se medsen? Non, mwen pa gen badj. Mwen pa gen badj ki di m se. Konbyen tan ou te fè ap etidye medsin? Bon, mwen te gen pou mwen te ale 1 an. Konbyen tan ou fè ap etidye medsin, piske ou di ou se medsen? Bon, mwen te rale 8 mwa ap etidye a Pòtoriko. Antanke medsen? Wi. 8 mwa? Wi, avèk Pòtoriken an. Epi tout moun ka rete medsen nan 8 mwa? Non, se 8 mwa mwen te fè ladan l, men se pa tan sa pou m ta fè. Konbyen tan w t ap fè? Hein? Konbyen tan? Bon, si ke m t ap etidye medsen, fò w al lekòl, fò m ta fè 6 mwa. Lè w te rive ann Ayiti, ki bò w te al Apouvil? Lè mwen te rive ann Ayiti ke mwen pa t gentan fè batch la, men papye a te nan men mwen. Ou pa t gentan fè batch. Ki bò w t al apwouve w? Ke m se medsen? Non, apwouve mwen se lespri mwen, konesans mwen ke mwen mete deyò. A monchè, ki bò w t al apwouve w? Pa gen yon ministè ki la pou sa. Ki sa w t al fè avèk sonn nan, badj la, lopital la? Ki lopital? Ki lopital? Lopital Vèrèt la. Ki sa w t al fè avèk sonn nan ak badj la anndan l? Mwen te antre lopital la, nan lakou lopital la, m t al kot yon moun, kot yon mis. Epi, konbyen tan ou te fè Sendomeng? Mwen ale 2 zan Sendomeng. Ban mwen paspò w. Non, mwen pa gen paspò. Oh!